Ki bagay mawozo sa w ap fè la menm? Epi w wè tifi ap pase epi tou w ap veye li. Kòman misye fè soumoun konsa menm? Ou konn sa m ap jere menm? Sa e madanm mwen papa, e jwèt moun ap fè wi papa. Menm nan moman difisil sa yo, depi m panse a sa la, bon, tout bagay chanje pou mwen. Kòmsi m toujou, ou toujou la, ou fè m souri, e m pa regrèt ditou paske m chwazi w. Sa vle di nòmalman, jodi a la ou ka wè de nou twa, aprè yon tan ankò ou ka vin wè nou pa nou twa ankò menm. E si pa gen sa si m ap fè kisa pou m wè yon lòt nèg pral mande m sa m pral fè. Nou pa bezwen eseye imajine bagay sa non. Yo, Klè Farin, sa k gen menm piti? Yo, sa k pase? W ap bay dezòd wi papa. Sa k pase menm, kòman sa a? M ap swiv ou lontan. M ap swiv ou lontan wi papa. Sa k pase menm? Yo, m pa fè w konfyans a fanm mwen menm non. Ah, konsa, chalè konsa, solèy cho menm ba yo. Yo, men, di m sa w t ap di avèk fi a non menm. Mwen nou pataje nimewo? Baz ansyen kondisip. Ou konn manzè ansyen kondisip ou wè m bay telefòn nan men, men manzè k pran pa m nan. Yo, depi kilè m wè w baz? Ah monchè, nou pa t pale menn. E konn pale deja menn. Non, depi kilè m wè w? Lontan sa menn. Ah monchè. Men m di w manzè M pa fè w konfyans a sa fanm mwen menm. Paske ou wè mwen menm, ou wè fanm mwen menm baz. Sa w konnen k pase? Fanm mwen menm, fò m pa dakò nan kole bouda. Se renmen w renmen fanm nan, fanm nan pa fanm ou bro. Ya, m konnen l pa fanm mwen vre. Sa vle di gen de presyon fò w pa mete sou blòd. Epi w konnen m pa nan bagay sa yo menn. Donk si m te bezwen fanm nan depi lontan sa li t ap gentan madanm mwen, ou konn sa. Yo, w ap mal pale la, yo, papa. Ti zanmi bro konnen mwen k ap jere bagay pou ou. Fò w ankouraje ti fanm nan renmen li papa. W ap fè shit. Bon, si l te gentan madanm ou menm. E kout pwen w t ap ban m nan figi. Yo, pawòl yo toujou fasil wi menn. Men sa k pase. Pwoblèm mwen baz. E kan m rive kote fi a menn. Tout pawòl ale baz. Men kisa. Menm si m te fè repetisyon men. Men sa pou mete nan tèt ou bro. Imedyatman ke w pral kwaze a fi a, fè kòmsi w pa ta pral kwaze avè l kòm yon premye fwa. Bat pou pa pantan. Ou wè depi lespri w etone, w ap tou fistre bro. Sa vle di menn, imedyatman ke w pral kwaze avè l, panse avèk de choz ki pozitif. Ou wè sa m vle di w lan? Epi relax menn. Yo, pawòl yo toujou fasil. E gason e monchè menn, mete kran menn. Ou just di fi a w renmen l. Li pa bezwen romantik non menn. Oubyen d'une façon romantis non menn. Depi w renmen moun nan, e just di l ou renmen l. Kèlkeswa fason ou pral entèprete w la menn, se di l. Sa m di w la bro. Antouka papa, amitye sa papa m wap kreye avèk. Ah, sa la, mwen pa gen m pa blo menn bagay sa yo menn. gade li, tout telefòn li atè, sa k pase? Vin nou fè l bouch nan bouch. Kati? Medjine! Oh, ou gentan rive? M gentan rive wi sèm. Kòman ou ye menm? Mwen pa wè, kòman fi a fre mezanmi. Chita mwen sèm. Ay! Kòman ou ye menm? Ah, m poze. Bon, m pa janm non. M la wi sèm. M la pitit, m pa sòti semèn sa yo menm. Mwen menm lekòl m pa ale. Sa k pase? Ou pran sant ou santi kleren, sa k pase? M pa t ap bwè non cheri. Ou pa t ap bwè? Bon m pran sant li epi w di w pa t ap bwè? Kiyès ou pral kwè? M di w m pa t ap bwè. Woy, men m pran sant li nan bouch ou. Bon cheri, M ap ba w verite. Se depi maten m te pran yon ti bagay wi. Depi maten? On shot, on shot sèlman. Depi maten? Wi. Depi maten epi sant lan ap kale m la? Bon cheri m di w, depi maten m pran. Woy, li pa depi maten. On shot sèlman wi. Li pa depi maten. Men sa k pase? Ou gon pwoblèm? Bebe, ou wè m gen kleren? Èske ou wè m gen kleren? Franchman, ou pa gen, men m pran sant li sou ou. Sa k pase? Kidonk, semèn sa yo, m pa deside al lekòl la, pitit. An pasan, m vin kote w pou ban m nòt yo. Ou pa fè sa non, ou konnen egzamen se lòt semèn. Pitit o, m pa t konn bagay konsa non. Non, rate jou an pa fè anyen. Ou pa ta ka konnen. Tèt chaje, pitit. An pasan, ki jan m ap bouje a ti gason an la? Ti gason? Ou gen ti gason? Ou byen konn kiyès se. Mawozo la. Se mawozo. Ti gason mawozo la. M gen kèk jou m pa wè l. M gen kèk jou m pa wè l sou li. Tèt chaje. Depi maten. Manti se pa vre, se pa vre paske m pran sant li la, se kòmsi w ba ou fèk bwè. Ban m di w, ou vin la pou vin fè diskisyon avè m? Se pa de kesyon de sa bebe. M pa renmen lè w ap ban m manti. Bebe m pa ba w manti. Wi sa se yon manti. Antouka bebe ann kite bagay sa tande. Ok. Apre sa, sa va? Bon, wi m ka di sa wi. M ka di sa. Wi ou ka di sa. M pa renmen lè w di sa non. Wi ou ka di sa. Ou konnen prezans ou, prezans ou enpòtan. Ou wè sa? Wi. Epi bon w fè m fache konsa? Ou se pi gwo kado Bondye te ka ban mwen. M pa kwè sa. Èske ou pa kwè? Sa fè m pa kwè paske w ap bay manti bay sa. M pa kwè m ap janm jwenn yon moun sou latè m renmen plis pase w. M pa kwè nan sa. M konprann sa. Waw, m pa kwè fi ditou. Se bon shot depi maten. M pa kwè poukisa w t ap bay tèt ou pwoblèm pou sa, fè diskisyon avè m pou sa. Men non, li pa depi maten bebe, li pa depi maten, ou konprann? Se te depi maten, m t ap konprann se depi maten. Lekòl la pa vini anyen non. Kounya la pitit o. Bon ti gason an dèyè fanm epi menm lekòl yo pa ka ale. E mwen li tou map tann lè lap vin dim konsa li bezwen poutan anyen li pap dim. An pasan m pa prete non m pa gade moun. Ou menm ou pa konn vin ka moun. M pa konn vin kay moun, m pa vin lakay ou pa enkyete w. Men w konnen m pa ka vin lè men vid. Ebyen ok sèm m prale. Mwen kontan wè w wi. Mwen osi m kontan wè w. Gen w nan vi m, se jisteman yon benediksyon. E nan oken ka m pa vle pèdi w. Mwen osi bebe. Pa konn kòman m fè renmen w konsa non bebe. M pa konnen, se sa nan di k ap domine nou. Bon, dans la naturalité avèk mwen fè sa. Wè, kote pa. Yes. Je t'aime bébé. Moi aussi je t'aime chouchou. M ka poze yon kesyon? Alèz. M pap ba w manti. Sa k pase m vin renmen w konsa? Are you all my personal dreams? Oh! Sa e pa menm? Kisa w fè la? Sa fè bagay? Ap pwoblèm solisyon. Bon, m pa konnen. Gen dwa e dous m twò dous. Ah wè, sa dous lan se youn tou. Men anfèt, ou tèlman fè efè sou mwen, m vin pa ka dispanse w. Chak segond m ap panse ansanm avè w, se kòmsi m ta di w, depi yon kote fòk m ta la. M santi m pa ka viv san ou. Franchman, m pa konnen kijan m fè tonbe damou konsa. Premye fwa sa rive m tou. Ah bon. De menm pou mwen tou wi boo. M pa konn sa k pase ki fè m renmen w konsa. Waw. Vrèman? Ah wi. Ke si jan m renmen w lan w renmen m konsa, mwen te kwè se pou lavi relasyon sa ap dire. Pou lavi. Wi, m gen yon sipriz pou ou. Ah bon? Wè. Oh. Mèsi. De rien boo. M pa p rete non boo. M pral ale. Dakò, m te kontan wè w mon amour. M te kontan wè w tou. Mèsi pou sakrifis la. Dakò. Dakò cheri. Bòn wout. Dakò booboo. M te toujou konn di m pap janm damou pyès fanm nan mond sa. Men depi lè Miyou antre nan lavi m nan li chanje tout bagay. M tèlman arive tonbe damou Miyou, so menm zanmi m yo m vin ap neglije. E avan l pa t konsa, m te toujou prezan pou nèg yo. Gen menm frè m. Ap gen menm menm. Aba nou la. Yo, sa k pase menn ki fè w vin chita jis la menn? Monchè, ou konnen la m jwenn entimite menn, poze la. Ou konnen fè ri anpil menn. Men pon, men pon an la pou chita sou tèt pon an, olye w chita sou tèt pon an, se jis nan gabion w vin chita la. Sa e pou dlo a, pou lè dlo a pase wi, pou l pa fè dega nan zòn nan ki fè yo mete gabion an menn. Non, ou konnen, règ alèz la, wi. Ou gen pwoblèm wi. Non, m pa gen pwoblèm. Non, monchè, tèt ou vid, monchè. Monchè, monchè, w ap twoup sou mwen, monchè. Ou gen pwoblèm sè, ou gen pwoblèm sèvikal. Monchè, ap twoup sou mwen. Ak gen menm, sou kou pou di m, di m, wi. Tout bagay men, paske pwoblèm mwen, pwoblèm mwen anpil. Ok. Ah, m gen pwoblèm. E pa la fò. Ou gen fanm, pa vre? Ou gen madanm, m ka di ou gen madanm. Yeah. MJ gen fanm. Enben. Sèl mwen ki pa gen. Ou wè l raz? Kè sa k ap vin la? Li pa pati? M pa ta sipoze kite l wè m non. Ah misye wè m ap kache wi. Trèf! Paske tout lè w ap fè frekansite, w ap pale, pale sa. Mwen panse w gen fanm wi, frè m. E pa frekansite, mesye. Kounye a fawouche w ap, non, w ap fawouche m. Mwen panse w gen fanm wi, frè. Nou pa patnè m, mesye, nou pa patnè m. Ou gen fanm, MJ gen fanm. Kounye a la, m tcheke w paske m konnen w ap lage yon bagay nan men m pou lage yon fanm nan men m. Kòman lage fanm nan men w? Sa m ye? Yon ti fanm pou lage nan men m paske tout nèg yo gen fanm, mwen m pa gen fanm. Ah, ou ka koze w pou ti fanm nan men m, sa rele lage fanm nan men w la. Antouka men, ou te gen yon bagay pi serye pou te di m men, m pa kwè. Oh, monchè, m twouve sa raz wi baz. Yon bagay pi serye, kòm tankou ki bagay pi serye ou panse m t ap vin di w? Mwen m panse pwoblèm kòb ou genyen menn. Paske depi w vin kote m menn, e lajan w vin chèche. Mwen pou mwen m panse la e pa pwoblèm lajan. Ki bagay ki pi serye ou panse m te gen pou te di w? Mwen pou mwen m panse kòb ou vin chèche baz. An pasan, kote MJ menn? M pa wè misye menm non menn, sa k pase? Mwen pa wè m ap kache. Pa kache m ap kache, men kòb te ki konn Kòb ou bezwen fè? Ou janm gen lajan? Poukisa w pran? Pran grapyay? Non, pa yon grapyay wi. Oh, ah, ou pa dwe pran sa yo konsa non Kati. M ap pran sa avan. An pasan m te bezwen. Ou toujou bezwen. Kisa w genyen? Ki pwoblèm ou menm? Sa k pase? Se kwa sa? Ou oblije ap daze nan lari a konsa? Se bon mawozo ye. Konnen misye la, misye gen fanm. Bagay fanm sa, bagay fanm sa fò fou. Bagay fanm sa antre nan tèt ou twòp. Kounya m pa ka konprann ou. Nou gen lè retire dènye sa k te nan tèt ou, bagay fanm nan antre boum. Fanm pa anyen non, men nou ka dwa ka gen fanm men. Men non mesye, malgre sa m fè, malgre efò m fè pou m di fanm, m pa ka gen. Ban m di w baz. Lè m pale avè yo, tande, yo pa vle renmen avè m. Tande, ban m ba w yon bagay menn. Fanm e manman linivè menn. Linivè e pou tout moun. Ou konprann sa m di w? E pou tout moun. Sa vle di la, depi w wè ou bezwen fanm, ou ka dwa ka gen fanm menn. Fanm e pou nou e. E nou y ap chache. Kisa k fè mwen m pa ka gen? Enben, n ap jere sa. Monchè, si w kwaze a misye menn, di misye baz la bezwen tande papa, pase jan m ap, jan m di w la menn, misye, m pa wè misye ban nou baz menm non, misye pa ret sou nou vre non papa. Afè fanm sa, misye m vle pèdi patnè m nan. Shit man, m vle pèdi patnè m nan. E w pou regle sa pou mwen menn. E w pou regle sa, mwen m kontan wi. Monchè. W ap ret la menm, w ap lage menn. Se paske pandan m ap pase m wè w la menn, m di konsa, oh, sa w ap fè la pou kont ou, m wè w. M wè w diferan menn. Monchè nèg poze la menn, n ap poze non menn. M gen pou m antre lakay talè wi. Ebyen, n ap lage. Ebyen ok baby. N ap kwaze. Alèz. Ba misye nouvèl la wi. Ah, ou pa t oblije di m sa ankò non. On mawozo ye, tout moun sipoze konnen kon mawozo ke w ye. Ou pa t frekan konsa non. Kòman m pa t frekan? Deja m pa t frekan. Ah. Se yon kwa w potko wè l. M te toujou frekan. Ok manman. An pasan, ou pa janm vin lekòl. Ah, m te malad. M te lekòl, e pa chak jou m al lekòl tou non. Ou te malad, ou pa janm pa malad. Sa w te genyen menm? Ah, m te gen yon ti malèz, m pa t santi m twò anfòm. M pa al lekòl la menm. Kounye a w geri? Ya, m geri. Imedyatman m wè w la la. Mwen genlè toujou malad wi.